Pa gen leta nan peyi a oubyen e atè bò ponp la y ap jwenn gaz la? Ou lwe machin nan pou 250 dola. Nou envite tout popilasyon an pote kole. Leta, antanke pèsòn moral, pa kapab e pa gen dwa lan lojik negosyasyon ak gang. L'info est partout et elle circule à grande vitesse à travers les réseaux. Mais la bonne info, collectée et traitée avec professionnalisme, celle qui est crédible, on la retrouve sur la chaîne de Roland Actu. Quand vous doutez de la véracité d'une information, allez sur Roland Actu. Toutes les dernières nouvelles y sont postées avec une bonne dose de responsabilité. Nous nous intéressons à des sujets variés, politique, social, économique, sport, santé, culture. Retrouvez-nous sur les plateformes YouTube et Facebook. Roland Actu, une source d'information fiable que vous propose Roland Auguste. Operations in different areas, surrounding areas of Kosovo, Namibia, and our gallant officers have worked, and I will call our National Security Advisor. And we're looking forward really to working with your president, your government. Sou lòt bò an Afrik de Lès, Afrik de Lès, Kenya tande soufrans pèp ayisyen an e yo vin an solidarite avèk polis nou an. Donk, nou te vin la jodi a pou nou konstate mesye yo la, se premye kontenjan an. Yo pare, yo solid pou yo akonpaye e sipòte estrateji ayisyen pou nou reprann, pou nou reprann sekirite nou, kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil. Nou wè mesye yo la, yo deside, yo detèmine. N ap remèsye ankò le Kenya, prezidan kenyan ki pran angajman pèsonèlman pou l sipòte nou, pèp kenyan ki kanpe dèyè nou, ki kanpe avè nou. Se yon bagay remakab, evidaman tou. E doktè Juma li menm ki fè vwayaj la, sot jis lòt bò a, plis de 12 000, yon vwayaj eksesivman long pou l vin la avèk nou, pou l konstate. Donk mwen menm, m kwè ke nou a la veille d'un nouveau départ. M ap mande popilasyon ayisyèn nan pou l ret vijilan, pou l ret konfyan. N ap travay avèk patnè nou yo. Nou gen angajman tout patnè nou yo. Nou gen plizyè peyi ki pral fè pati de kontenjan ki pral vin sipòte nou yo. Nou gen plizyè nasyon ki angaje a nos côtés pou nou reprann peyi nou. Donk, n ap avanse. M vle popilasyon an kontinye gen yon ti pasyans. M vle ke l ret vijilan. N ap avanse. Polis nasyonal la ap travay 24 è sou 24 è. E pa pli ta ke yè, m sipoze ke w gen eko ke n ap travay. Donk, m ta vle nou konprann sa, e m ta vle l klè, Polis nasyonal nou avèk lame Dayiti ap travay. Se konsa ke nou sekirize ayewopò, se konsa ke nou sekirize lòt sit, se konsa ke nou, n ap arete, nou kenbe bandi yo sou la defansiv, nou pa t janm sispann travay. E nou vle rekonèt efò mesye polis nou yo ki pèdi lavi yo, paske y ap eseye pwoteje e defann pèp ayisyen. Sa k pral rive kounye a, se vre, n ap bay polisye yo plis kapasite, ou te la, ou wè, nou gen 455 nouvo polisye ki pral jwenn fòs espesyalize yo, n ap kontinye prepare tèt nou. E jodi a, avèk apui sa, premye seri dapui sa, e apui k pral vini yo, n ap ankò mye ekipe pou nou reprann peyi nou, kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil.